N ap di Christelle bonswa. Bonswa, bonswa. E Christelle, sa w panse de fim ou sot gade a? Bon, fim nan, li te anfòm, paske gen anpil sitiyasyon ki konsa, kote fi an bezwen mari an pou tèt li, li chèche nenpòt sa l gen pou l fè, pou l fè l. So, m te renmen fim nan anpil, I liked it, I loved it. It's everybody I would recommend to watch Double Face. I liked it. Ok, Movie Lakay remèsye w. Thank you, Movie Lakay! Fim nan te byen prezante, istwa la kòmsi ke byen dewoule, pa gen okenn konfizyon. I think the script was really good. There was a love interest. It was like almost a psychological thriller. I really enjoyed it. Aktè prensipal fim nan, donk aktè prensipal la ke nan 5 segonn di m sa w panse de fim nan. Ah bon, monchè, m kapab di w sa trè byen. E pa paske m jwe ladann nan non, m renmen l. Li enteresan, li funny, e se yon fim si yon moun poko wè, fè tout fè sa w kapab, lè l ap jwe ankò, oubyen lè l parèt nan DVD a pou w wè l. Bon monchè ke m apresye travay ke misye fè a, nou wè se yon istwa ki gon twist ladann, bagay diferan ke n pa abitye wè souvan nan fòmil ayisyen, fim ayisyen ke ki deyò yo. Yon bèl bagay, ou konprann. Nòmalman gen ti bagay ki ta bezwen fè retouch, men apa de sa, nou satisfè, ou konprann, nou satisfè. M jwe yon FBI agent, donk m pa konn si w te wè mwen te gen zam nan ki te bay Blanche yon bon kout zam nan tèt. M panse fim nan te vrèman bon, m panse ke li pale de anpil bagay ki pase nan kominote ayisyèn nan, etan ke relasyon ke moun genyen, ke relasyon ke lè moun renmen. Donk, I thought it, m te kwè te vrèman, vrèman yon bon fim. E m ta rekòmande ke tout moun ale pou yo wè li. Bon, m ap di se yon bèl fim, epi m ap di tout moun ki pa t vin gade fim nan akoz de lapli an, yo pèdi anpil bagay. E m ap di tout moun rete tann fim sa a sou DVD epi yo kapab wè l, epi yo kapab fè kòmantè pa yo. Men se yon bèl reyalizasyon, m ap di direktè a konpliman pou fim nan. M te jwe yon wòl nan movie an e ke m te gen pou m te tiye mari mwen e ke plan an pa t byen reyalize men m kwè tout moun enjoy. Well, m te vrèman kontan ke m te ka fè pati de yon pwojè konsa. Answit, m panse ke istwa lan te vrèman bèl, fason ke l devlope an. M si ke moun yo te renmen sipriz ke yo te jwenn ladan l. Jan ke bagay yo kòmanse, pa konsa yo fini. So, m vrèman kontan ke m te fè pati de pwojè sa. Ah bon, sa montre ke gen anpil fi deyò an vrèman ki pa renmen mesye yo, yo plis dèyè lajan. Lè ke w ap eseye ede yon fi ou jwenn yon fi ou renmen, e sa pwouve w mesye pran tèt nou. Epi medam pran tèt nou tou. Chak moun gen yon kou pou yo ba ou, pa vre? Bon, mèsi. Bon, à vrai dire, bon, kòm toujou, m se youn nan cast nan movie an. Ou konnen Luckson, lè misye ap travay, misye travay nan yon fason ke moun pa ka janm atann sa l ap fè. Se youn nan pwodiktè ki genyen deyò a ki vrèman talentueux e kouraj e sipò e tout sa. Anndan mikwo Movie Lakay ke n ap di w bonswa. Sa w panse de fim nan 5 segonn? Alò, salut Movie Lakay. Pou m te ka di w, se vrèman bon. Paske l raman pou trape yon sinema kote w ap gade l pou w ka fin devine sa k ap pral pase. E la, a la dènye minit, ou vrèman an sipriz, ou konprann nan, se vrèman bon. E n ap resevwa yon lòt aktè nan mikwo Movie Lakay, n ap di w bonswa. Bonswa, non mwen se Anderson Brutus, m ap di mèsi avèk Movie Lakay, avèk tout moun k ap gade show a. Bon. Donk, ou ka di nan 5 segonn kisa w panse, èske sa w t atann nan ke w jwenn? Bon, sa m t atann nan, m jwenn plis ke sa toujou. M kwè, gen, ou konnen pèp la toujou rete pou yo ta va kritike Ayisyen k ap fè avansman. So, nou pa jwenn sa anndan an, e m kwè m satisfè dabò, e m kwè tout piblik lan satisfè. E konsènan istwa, nou wè gen trè bon a dire, e se te trè byen nan istwa, men teknikman, m konnen nou menm nan pwen teknik lan, fòk nou di, fòk nèg yo fè yon ti amelyorasyon, eseye jere bagay yo nan imaj yo, tou sa ki pou fè nou menm vrèman vre nou kapab fyè de sa ke nou ap reprezante a. Bon, tout menm se yon bèl reyalizasyon. M swete next pwojè nèg yo, nèg yo ap pran sa kòm advice epi pou yo bay piblik lan plis bagay toujou ki pou fè yo 100% satisfè. Gen anpil moun ki t ap mande pou yo wè l, men nou wè ke te gen anpil lapli, ke yo pa gen tan rive, se sèl sa ki yon defè, men aprè sa tout moun di ke yo renmen l, sa fè m plezi. Bon, m kwè ke se yon travay ki, anfen, ki trè bon, e ke jiska prezan, paske gen anpil moun ki fè deplasman, se yon movie ke nou kapab, anfen, sou pe, pral gade afich li, epi m ta swete ke moun kapab sipòte, èske w konprann sa m vle di w la? Paske nou bezwen jan de travay konsa pou kapab kenbe makèt la.